mari. Ah, se youn ki mari m la. E ou sanble yon zonbi, Manouchka. Yon zonbi, genlè zonbi pete nan tèt ou. Non, madanm, ya, li pa t fin rive pete ladan tout. He he. Mèsi anpil. Moun a Jezi w ye wi. Genlè fanmi a Jan Batis ou te ye, Le Sentespri te desann sou ou. Wi, gras a Dye. Se pa tout moun m t ap mande dwa ki t ap ban mwen non. Non, fò m ba w li. Se sèvant Bondye m ye. Ok, mèsi. Dlo se lavi. Si m pa ba w dlo a, m ap koz ou mouri. Wi. Men an palan dlo a lavi a, li ka pike pou lodora tou. Lè vini ka tounen legou pou li touche. Dlo ki bay lavi, lavi. Si w pa bwè dlo, w ap mouri pou tounen. E sèl grenn sa ki te la a, kote l soti? San benyen an. Bon, an nou pa di tout sa, e kòman san benyen. Nou pou pa wè moun nan sal. Tande, mesye sa, se yon mesye, li di m li gon demwazèl. Jezi, men m sot legliz wi papa. E m pral antre lakay mwen pran kontwòl mwen nan lari a, Senyè. Se ou konnen èdmi an toujou voye m la. Shit! Kòman l fout chalè mesye! Men m renmen zòn nan wi. Zòn nan trankil. Si m ta gen pou m fè yon kay isit la m ap bati. M renmen zòn nan. Bon bagay bò isit la. Non, mete w isit fè vit. Gade sa w fè sou moun konsa. Cheri pa pran tèt timoun nan konsa. Non madanm se M6 m tap salye wi men se sa fè m te. Kiyès ou tap salye? M6 e pa M6 ou di rele? M6 ou tap Ou konn son timoun ou ye chouchou, ou pa bezwen gate konsa. Son timoun ou ye. Ey tanpri pa gate non mari m. Mari m rele M5. Kòman bon si m te ka di M met on 5 dèyè. M pa ka di byen madanm met on 5 nan dèyè. Ok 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 ba bay vag on timoun li ye. Anplis tou ou trate timoun nan twò mal gade sak nan pye nan pye. Ou wè son timoun depi wap pale avèy ou wè li konprann ou. Banm di w yon bagay se pou kòb li lap travay la wi sak fè li pa lèm peye li pa achte bay met nan pye Wi men nan peyi etranje yo pa trate moun konsa son moun li ye menm jan avè nou konprann. M pral achte bagay pou ou pou ka chanje w paske son bon timoun ou ye m pa vle pou ou trete l konsa. Ok travay bon timoun banm di w ou wè M pa ba w sèvant lan pou zanmi. Non. E ou menm menm m pa ba w M5 pou zanmi. Ou tande sa m di w la? E m konnen nou konn bouzen. Non madanm, nou pa Ou wè mari m gade koupe kout. Silans, silans, silans. Madanm se ou pa bezwen m ankò? Ou mèt ale. Epi tou, chouchou, m gen yon bagay pou m di w. Tande? Men, e pa kounye a m ap di w li paske w a gentan fè m sonje. Kisa k koz ki fè w ap di m li? Non, yon bagay enpòtan men n ap gentan pale. E moun, patnè a se yon moun wi m tap pale de Jezi e ou menm ou aksepte Jezi deja? Matant mwen m poko non. M poko. Sak fè sa? Ah, m gon ti bagay pou m regle, m poko pare. Lè m pare m ap di. Kilè wap pare? Kisa w gen pou regle? Jezi konnen. Lè fin ankò matant, pòv pa konn sèvi Bondye. Se pòv nou ye. Epoutan, se pòv menm, malere menm ki sèvi Bondye. A se vre? Daprè Labib di, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je zegwi olye yon nèg rich antre nan wayòm syèl la. Paske lè w ap gade nan tan sa a, Moun ki rich yo, yo jwi de kòb yo, yo pa sonje si Bondye egziste. Men malere yo toujou gen tan pou y al legliz, pou yo sèvi Bondye, pou yo preche levanjil la, e se sa Bondye vle li menm. Epi maten, sa w di a se yon reyalite reyèlman siteman. Sa w di a m tande. Ebyen, m pa ka rante non, m te yon djo m te pase bwè la. N ap rewè ankò. Ebyen ok. M swete w aksepte Jezi, ou reflechi. Wi, sa w di a se yon bon pawòl wi. Pase nan lavi a se konsa ye men kòm se dwa m te rantre vin pran, N a rele ankò, matant. Ebyen, ok. Ok. Ha! Byen jwenn, byen kontre. Bondye beni w, mon frè. Ki bagay Bondye beni w ap di m la? Aprè kòb kay mwen ou fin manje w ap di m Bondye beni m? Bagay m ap pale a la baz se lè m te nan mond la. Kounye a m chanje, m gen Jezi nan lavi m. M ta renmen pou fè menm chemen avè m paske mond lan pa gen anyen serye ladan l ankò. Depi kilè n te alèz konsa pou n te fè menm chemen? Mwen menm jiskaprezan m nan mond lan. M p ap pèdi kòb kay mwen konsa. Oh! O non de Jezi! Ou p ap ka fè m anyen paske Jezi p ap ba w pèmisyon pou fè m anyen. Ay, cheri m ap vini wi, m wè lè w bay deyò a. Li pa gen pwoblèm, m ap chita nan salon an, m ap gad yon ti videyo toujou. Bon, ok, fè plezi w, m ap vini. Gen lòt avè m ankò? Non, m ap chita la. Bon, se fò la. Humm jan m wè fanm sa bèl la m pa kwè ladanl non paske medam yo lè w ap voye kòb ba yo toujou gon blòdè kap ba yo plezi m pa chita m konn sa m pral fè m pa pral rele m pa pral rele bòn nan pou m ka kesyone kèk bagay Manouchka! Lètil patwon! Ba nou silvouplè. Bonswa. Enchante. Alelouya, aloura, anj a Dye. Oh, poko, kòman w fè oran konsa ou ti nèg sa? Kòman? Chante m te di w chante pou mwen. Bon w di m anchante, m chante bon kounye w wè sa pa bon. Gad on istwa. E sa pou m fè pou ou? Kòman w fè sòt konsa ou menm? Ki moun ki sòt la? Mwen menm? Gad eta. Ou nonm tankou m byen abiye m ka sòt? Wi, m wè sa. M wè sanble ak yon moun ki byen abiye vre. Ah, ou deja konnen lòt fwa pase, madanm ak mari. Ou kanpe m sou wout mwen tankou se yon moun ou bezwen. Oh, si m pa t bezwen w m pa t ap kanpe la non. E paske m bezwen w. Ah. Ou pa chode menm? Kisa m ye pwa m ye? Ou pa chonje? Ou pa chonje sa m te fè w, ou p ap chode menm? Kisa w te fè m? Ah! Se te ou menm? Wi, se mwen menm. Mèsi anpil tande. Orevwa. W ap kite sou moun. Bwa bay. Ok. Chita. Non, si madanm nan vini wè m sou la, l ap fache. Non, ou mèt chita. Depi wè mwen di w chita, ou mèt chita. Wi, kòman w ap viv andedan kay la menm? Avèk Jezi, ou konnen depi w gen yon kote w dòmi w leve, m alèz wi. Ok. Men, ou avè madanm nan pa gen pwoblèm? Men mesye, je w bon ou pa lave grès la, di wè kòman li te trete m dayè, yon jou byen, yon jou mal lanvè ye. Non, vrèman, m wè li pa byen sanble avè w paske pou jan li ale w la, sa pa fè m plezi menm paske m pa abitye viv konsa pou m wè y ap maltrete moun konsa. Konprann? Gon bagay m ap mande w. Pinga w di madanm nan sa non. Non. Èske manzè pa yon chacha kòmsi pa konn gen moun k ap tcheke? Sa w konnen sa k rive m? Mwen jwenn yon demwazèl. Men Manouchka, li pa dwòl, m ap pale ansanm avèk yon moun ou vin anba bouch mwen. Ale yon lòt kote. Ok. Wi. Sa w konnen k rive m? Mwen jwenn yon demwazèl ki mennen m pou m al. M di w, ou sanble w byen fèzè kot Manouchka. An nou fon ti kanpe la pou m di w yon bagay. Ou sanble byen fèzè. Non, non madanm. Bon m di w yon bagay. E wè, si ou ta mete koz sa, m ap touye w. Ou wè MC k ap vini. W ap nan kay la, MC k ap nan kay la. Ou wè ti gason sa? M renmen anpil. E mennaj mwen li ye cheri. Non, sa pa dwa m tou non, menm si li ta vini, sa pa dwa m pou m ta di sa tou non, madanm. Anben ok. Chacha, ditou, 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 ditou. Non, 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 pa bon sa. Bon bagay, mesye. Non, paske jan m wè manzè bèl la, paske m ap voye kòb bay, m wè lè m vini la, m wè gen bagay, gen plezi. Mesye, ban m di w. Bon madanm, ou konn sa k rele bon madanm nan? Bon madanm. Kote w wè l ye la, menm si w wè l ap mache, je l pa toupatou. Se vre? Non, je l pa toupatou non. On sèl direksyon l ap gade mesye. Kote w wè l la, li gwo granmoun. M anvi dòmi. Ah cheri, ou konnen m renmen w anpil. Gen lajan sou ou. Wi cheri, se pou ban m lajan. Lè fini tou m pa rete lwen la non, m rete pi ba la. Se pou ale, pou ban m yon bon nwit cheri. Lanmou wè la se pa ti bagay piti. Wi cheri. Yeah, m pa bezwen anpil ladan l non, se yon blòk li ye. Anben ok cheri. Tou bon, tout al pran sa pou mwen. Ok mèsi, mèsi cheri. Kisa m ta regle? Mèsi. M ap pral nan salon cheri, lè w rive lakay la voye m fre. De tout lè fason al regle sa w gen pou regle, epi mwen menm pou m pran ou pou m vire w konsa monchè, pou m bay bagay. Ayayay bebe, ayayay. Nou pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ann ale Manouchka. E wè, si ou ta mete koz sa, m ap touye w. Ou wè MC k ap vini. W ap nan kay la, MC k ap nan kay la. Ou wè ti gason sa? M renmen anpil. E mennaj mwen li ye cheri. Li pa kase bwa granmoun nan non. Granmoun nan chak jou l ap ofri l lajan, chak jou. Bon, ou pa poko avwe kòb pou li te bay bèl kay sa men ti granmoun nan ofri fwote nan bouch. Non, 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 li pa fou, li pa kase kwa granmoun nan ditou, ditou, ditou. Bon fanm, menm si l ap mache, je l yon sèl kote, M5, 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 je l pa toupatou, li pa gen lòt nèg sou ou non, non. Ou kwè li pa bouzen? Non, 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 bon fanm, bon fanm, li pa kase kwa gason nan lari a, ditou, ditou, ditou. Ok, se sa m t ap di w paske m wè manzè twò bèl. Li bèl paske se pa sèl mwen ki te ka renmen l. Wi men konnen menm si se yon bon fanm, bon fanm. Li pa kase kwa gason nan lari a non. Ok, m ap ba w ti kòb, tande. Pinga w di madanm nan m te mande w koze non. Non, sa pa dwa m tou, menm si li ta poze m kesyon m pa ka reponn, m pa t ap janm, m pa ta fou. Ok, pa gen pwoblèm, sa rete sekrè ant nou menm wi. Wi, anben mèsi, m ale wi. Ok, ale non, al fè afè w. Ok. Fanm sa se bo ti gason wi. Ou pap ka fè m anyen paske Jezi pap ba w pèmisyon pou fè m anyen. Sa k pase la? On dyab ou ye menn? Non m pa dyab. Oh sa k pase zam nan la? Sa m ka di w frè pa m, meyè zam nan se bib la l ye wi. Ak ki meyè zam wap pale la?